fè afè w byen, pou moun pa pale w mal, paske nou tout konnen kote gen dyaspora gen tripotay, se verite li ye depi. Sa pa twò avèk souple. Èske kòman ou mouri deja? Pa janm fin di sa. Wè. Non! La, pandan ke m fini avèk yon espesyal. Sa k ap fèt? Hey, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Hey, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Ketika li ye. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Hey, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Hey, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Ketika li ye. Sa k ap fèt, bèl moun YouTube mwen yo, mwen se Ketika, Ketika Elmira. E jodi a m tounen back pou nou avèk yon lòt videyo. Si w poko abòne chanèl la, m ap envite w pou fè sa kounye a. Pa bliye pou fè pati fanmi Team Keke. E ou menm ki toujou ap gade m, ou konn jan m fè l deja. Je vous aime. E m ap mande nou pou nou gade tout videyo an nèt. Wi, m ap make sure ke w kòmante anba a pou nou fè yon bèl konvèsasyon. M ap envite w ou menm tou bay konsèy anba. Jodi a nou konn sa m fè deja, li se Team Keke, konsèy avèk Keke. Sijè m ap pote pou nou jodi a se kòman pou jere yon relasyon long distans. Kote anpil nan nou t ap poze m ti kesyon. Men sa k ap fè m nan relasyon long distans mwen, kisa pou m fè, kisa, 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 kisa. So jodi a m vin avèk repons pou nou. Je vous aime. Kòmanse, ann kòmanse videyo an. Videyo an, m ap tou fè nou konnen. So, relasyon long distans se relasyon ki pi pa fasil pou fè, paske ou abite la, moun nan abite la, ou pa ka wè moun nan fizikman pou ap mwa, pou ap pale, pou ap fè tout bagay sa. Sèlman sa w ka fè, ou ka gade moun nan nan videyo, pale nan telefòn avè l, e sèlman sa. Men mwen pèsonèlman, relasyon long distans pa fèt pou mwen, paske mwen renmen wè moun nan devan m, mwen renmen anbrase moun nan e tou, e tout sa yo. Ok, men, ou di, bon, nou tout konnen yon moun ki nan relasyon long distans, nou tout fè eksperyans ki pa t mache, epi nou, epi ann vin bay ide nou sou li. Oh, ok, relasyon long distans lan, pou fè relasyon long distans, mwen panse ke fòk ou gen de seri de kalite ki bon anpil, paske fòk ou, 1, fòk ou kwè nan tèt ou, pou fè l, paske lè jalouzi ap mete pye, jalouzi ka fè w fou, ka fè moun nan pa ka sipòte w, e ka fè relasyon an vin lèd. So, fòk ou gen konfyans nan tèt ou, fòk ou kwè nan tèt ou, epi tou fòk ou ka fè moun nan konfyans. Si w pa ka fè moun konfyans, cheri, pa al gaspiye tan w, pa al gaspiye tan moun nan, paske ou pa ka fè moun konfyans, kijan pou w vle pou yon relasyon mache, paske relasyon mache avèk konfyans e konfidans. Twazyèm bagay lan, fòk ou ka gen kominikasyon e fòk ou ka konprann. Si w pa ka konprann, ou pa ka kominike. Ou konprann, dèfwa moun nan pale avè w. Bon, men se kon bagay. Tout moun ka kominike, tout moun ka kominike konsa. Alo, bonswa, sa k ap fèt, bagay sa yo. Bon, fòk ou ka konprann sa moun nan ap di w lan. Ou konprann, fòk gen konpreyansyon avèk kominikasyon. Si w gentan pa gen twa kalite sa yo, cheri, ou pa ka fè li, bay vag, pa fòse fè l, ou konprann? E mwen pral li kèlke mesaj moun ekri m pou m ba yo konsèy, jan m ap di an, but mwen twouve ke li enpòtan pou m kòmanse edike w nan sans sa, paske ou menm lan ou ka pa pè, ou pa mande moun, but si w konnen ou gen twa bagay sa yo lakay ou ke w pa ka jere, so ou mèt tou konnen ke relasyon w p ap mache. Premye mesaj m ap li pou nou an se sa. Salut kòkòt, kòman w ye? Mwen nan yon relasyon long distans. Mennaj lan fache souvan, nenpòt ti bagay fè l fache m fache, m vrèman santi ke sa deranje mwen, kisa ou panse ke m ka fè pou sa chanje, paske n ap planifye pou nou wè nan fen ane an, silvouplè. Wow! Tout sa m sot di devan an, se kòmsi nou gentan wè kòmsi nan relasyon gen ti, kòmsi gen ti mouvman k ap fèt. So, ki konsèy m ap ka bay nan sa, pale avèk moun nan, kou di moun yo. M p ap kouri di w kouri kite relasyon an. Pale avèk moun nan pou n wè si nou ka vini avèk yon kote pou n ka konprann youn avèk lòt, ou konprann? Koz kounye a la jan w ap eksplike relasyon an, relasyon an pa tèlman gon fondasyon paske nou gentan wè ke misye gentan pa gen pwoblèm e pou l ka fè moun konfyans, ou menm pale avè l, di moun nan kijan w ye, bagay sa yo. But nan menm tan an tou, m pa ta vle w pou w ap pèdi tan w, tann rankont lan pou w wè kijan moun nan ye, paske lè w ap rankontre moun nan, ou pa vrèman wè moun nan, but ou kòmanse wè yon ti apèsi èske w ka fè vi w avè l, ou konprann? Koz ou pa vle al nan relasyon long distans, fè yon bann tan, apre sa, lè w resi ap viv nan kay avèk moun nan, pou w twouve ke li ensipòtab. Kòmanse gade ti bagay limyè wouj sa yo k ap ba w, k ap di w pa avanse, pa avanse, pa avanse. Koute tèt ou, tande, tankou fè tèt ou konfyans, pa kòmsi pa kite relasyon long distans lan. Ou konprann, koz m pa konn si w Ayiti oubyen nenpòt kote ou ye. Si w ta Ayiti, ou avèk yon moun ki lòt bò dlo, pa kòmsi kouri kite di, oh, moun nan ap mennen m pati bagay sa, paske bon, se ko mennen w pati a se yon bagay, ret nan kay la pou viv avèk moun nan se yon lòt koze li ye, ou konprann? So, m ap di w panse avèk sa, pa kouri al lage tèt ou nan tou, ok? Ok? E konsèy sa m pote pou ou, e ou menm tou k ap gade nan videyo an, souple ba mwen konsèy, ba mwen konsèy anba mwen, silvouplè. Ok, dezyèm videyo ki genyen an. Ok, dezyèm videyo a di konsa, Katie, kòman w ye cheri? Mwen renmen avèk yon nèg, sa fè 2 zan. Chak lè l vin Ayiti pot bagay pou mwen, but li mete moun bò lakay mwen ap veye, m pa ka gen zanmi, l toujou ap pale anpil, kisa pou m fè? E mwen lekòl toujou, mwen renmen li, but m pa konn si m ap ka fè vi m avè l. Waw, mesye, moun konsa, depi w wè se avèk moun ou renmen, k ap mete moun veye w, ap di w pa ka fè zanmi, ap mete moun veye w, ap di w pa ka fè zanmi, ou pa ka fè this, ou pa ka fè that, moun sa toksik anpil, ou pa nan bon relasyon, but mwen konprann, mwen konprann kòmsi sikonstans lavi an dèfwa konn fè w nan yon relasyon long distans, paske moun sa ka ede w e tou sa, but kou w fin pran sa w ap pran nan men moun nan, mache pòs ou, tankou, konsèy m ka toujou di moun, pa janm kouri fè pitit lè w nan yon relasyon, paske lè w fè pitit nan yon relasyon, ke w pa konnen si l bon, si l pa bon, e ou vin gen plis pwoblèm pou kite tip de relasyon sa yo, ou konprann? So, m ap mande w pou pa kouri al mete tèt ou nan jan de relasyon sa yo, pou pa gen pwoblèm pi devan. E sa m ka di w. So, fè atansyon, pa fè move bagay ki ka mennen moun fè tripotay, oubyen ki ka menm mennen, selon jan moun nan obsede avè w, sa ka menm fè moun nan kòmsi fè bagay pou l pa t fè, kote w ka pèdi lavi w. Panse byen, fè afè w byen pou moun pa pale w mal, paske nou tout konnen kote k gen dyaspora gen tripotay, se verite li ye, depi n piti n ap tande bagay sa yo, e nou granmoun la nou still ap tande. So, veye zo avèk moun sa yo, kòmsi pa kouri al lage kò nan yon sitiyasyon konsa. M konnen pitit, pran san w, pa kouri, ou konprann, fè, jere sa w ap jere, apre sa, si w ka jete w, jete w. Paske bagay yo pa dous deyò. Ok. Hey, KK. Bon, m esplike w yon bagay. Mwen renmen avèk yon nèg depi 3 zan. Mwen te arive fiyanse avè li, kote m te envite tout fanmi m e gon kouzin de lwen m ki pa t rive. E 3 jou de sa, kouzin mwen an voye lèt maryaj li ban mwen. Lè m gade, oh! Lè m gade, m wè e ansyen mennaj mwen an k ap marye avè l, kisa pou m fè? Tèt mwen cho. Sa di. Ou konn lè m sezi e konsa pou m aji. Waw. Pa fè anyen cheri. Pa fè anyen. Ou te, kesyon m ap mande l, èske l te konnen ke w te avèk mesye an? Oubyen èske l pa t konnen ke w te nan yon relasyon avèk moun nan? Èske misye te konnen manzè te fanm ou li te ye? Gen plizyè jan ou ka wè pwoblèm sa, ou konprann? So, ou pa vle kòmsi di sa, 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 sa. But gen plizyè fason nou ka wè pwoblèm nan. So, m pa vrèman ka di w kisa pou fè. Sa pou, sa menm, but, ann pale kòmsi yon moun ki pa, ki nan, ki gen tèt li sou zepòl li, m pa t ap fè anyen. E yo envite m nan maryaj la. Pèsonèlman, m konnen m pa ta prale nan maryaj la paske sa m pral fè, pou m santi se yon kalòt ou ban mwen nan figi m. 1. E dezyèmman, m pa t ap nan joure, m pa t ap nan di anyen, m just, m t ap ret nan men menm, ou konprann? Pou m pa apwoche bagay sa, paske sa lèd pou wè pwòp fanm ou marye avèk ex mennaj ou, paske lè w t ap fiyanse, li pa t vini, kounye a li envite w nan maryaj li. Ki entansyon li? Èske l vle montre w ke, oh, ou konn yon bagay, gade m pran nèg lan, m marye avè l, ou menm ou pa t ka fè sa? Gen diferan, gen anpil, gen anpil, gen anpil bagay ki ladan l, ou pa vrèman ban m anpil enfòmasyon sou bagay lan, pou istwa lan vrèman pou m ka ba w yon bon konsèy. But, an konsèy de jèn fi an jèn fi, m t ap di w cheri, pa al nan maryaj lan, pa bay, pa fè ti ton avèk moun sa, pa nan pale, pou yo pa di, ou konn jan moun ye, pou yo pa di jalouzi w ap fè e tou sa. E konsèy sa m ka ba ou, m pa konn si w ap pran. Katie, kòman w ye? Mwen genyen 25 an, m vin nan dyaspora ki genyen 45 an, li gen 2 pitit, epi li marye. But m vin renmen l anpil, m ta renmen gen nèg mwen pou kò m, kisa pou m ta fè? Oh Bondye. Ou serye? E cheri, si w ap defann yon bagay, defann bagay lan pou fini. Mesye a gentan gen mèt li, tande, li gen mèt li deja, pa pèdi tan w, ale. E, m pa ka gen konsèy pou m ba ou paske li pa bon, ok? Ou gen 25 an, moun nan gen 45 an, gade, 20 tan 20 an daj diferans li ye, hein? E moun nan gentan gen 2 pitit avèk madanm li. So, pou sa w ap rete, moun nan ou jèn toujou, l ap abize w, bagay sa. Ou menm, fè entèlijant e swa si l ap peye lekòl pou ou, si l ap achte yon machin pou ou, si l ap achte yon kay ba ou, jere sa w ap jere an, but pa rete fokis sou moun nan. Dayè moun nan gentan granmoun deja. Mwen gen 40 an, moun nan ap nan 60 konbyen tan, bagay yo p ap menm jan, libido a p ap menm jan, so, pa pèdi tan w. E konsèy sa m ap ba ou, cheri. Ou jèn, ou konprann ou jèn, chache yon moun ki pa w, pay ou, ou konprann, pou bagay, kite madanm mesye avèk mesye a, swa pou bagay defann afè w, epi that's it. Ann li lòt bagay la. Mwen genyen 5 an depi m ap viv Miami. Mwen te renmen avèk yon mesye, nou fè 3 zan ansanm, mwen vin konnen ke l ap twonpe m. Nou t ap mache nan menm legliz e kounya la, m pa kwè nan gason Miami ankò. Mwen te gen ansyen mennaj mwen Ayiti ke m te renmen avè l lè m te gen 18 an e li menm ki pèdi m. M ap mande, nou kòmanse ap pale ankò. M te anvi al marye avè l Ayiti e antre Miami. Anpil moun ap di m pa fè sa paske nèg la ap kite m, anpil moun di m fè sa m vle, kounya mwen confuse, mwen pa konn sa pou m fè, ede m silvouplè, kòm mwen wè w konn ap bay konsèy, bay ti konsèy sa pou mwen, ou pa bezwen site non. Ok cheri, ok, ou di se e li menm ki pèdi, e li ki te konn pèdi w, ou konnen l depi lontan, bagay sa yo, sa se ou menm cheri. M p ap kouri di w al marye avèk moun nan paske w te konnen l deja. Paske nou tout konnen ke moun chanje, ou konprann? Nou tout chanje, moun chanje, moun pa ret menm jan. But si w ap pale avè li epi w wè kòmsi nou gen e ou gen menm bagay avè l, tankou m pa konn, nou panse menm jan, nou se kòmsi nou gen vizyon nou sou menm wout lan ke w ka fè vi w avè l, m ap ankouraje w fè sa, but sa m ap dekouraje w, pa kouri fè l paske w pa ta kwè nan gason Miami, ou pa vle ret pou kont ou, ou bezwen marye, bagay sa yo, pou bagay. Paske anpil moun dèfwa, lè, tankou, m wè sa, m wè moun ki sibi de sa, e m wè moun kote pa moun yo mache tou. Tankou, pa kouri al pran yon nèg paske w te renmen avè l, epi w bezwen antre l isit, paske anpil dèfwa tou moun nan konn gentan gen moun pa l deja, moun nan move on, e ou konn kijan peyi a ye deja. Moun nan di, oh, ou vle renmen avè m, ok, m ap tounen avè w, bagay sa, apre sa, ou wè moun nan pa sou nan tenten. So, make sure ke moun nan panse menm jan avè w, ke ou wè menm bagay lan, ke w pa panse se avantaj moun nan ap pran w, paske nou tout bezwen lanmou, lanmou enpòtan pou nou tout. So, pa kite lanmou fè w fè tenten. E pran san w, pa kouri al marye avè l, koz m konnen moun sou 6 mwa, 1 an, yo kouri al marye avèk moun nan, pandan ke yo bliye konprann moun nan. Pa bliye ke kounye a w granmoun, ou te renmen avè l lè w te 18 an. Ok? Manman m ban m manje pou m manje. Oh, shrimp sèlman, manmi. Oh my God. Bon, dènye moun anvan m ale. Dènye moun m ap pran an, moun nan di konsa. So many people ekri m. Tankou m toujou bay 5 moun. M pa renmen bay plis ke 5 moun paske m pa vle fè videyo an twò long. Hey Keke, sa k ap fèt? E wi. Mwen genyen 18 an. Oh, mwen gen 18 an. Mwen rete avèk manman m. Kòm mwen toujou rete avèk mwen, kòm mwen son jèn moun parèy mwen ki rete avèk manman m, manman e tou sa. Manman m pa vle m gen mennaj, but gon ti gason ke m renmen, m fè renmen avè l, paske m pa vle fè paran m wont. Ooh, wow. Ok, ma chérie. Wow, se yon, nan istwa sa m ka di ke m wè tèt mwen ladan, ke lè m te gen 18 an, m pa t ko janm vle pou m te kòmsi nan renmen e tou sa, e etan dot. Li gen, nan sa, li gen bon, li bon e li pa bon tou, paske paran ayisyen toujou pa janm ankouraje timoun kòmsi ale renmen bonè bagay sa yo, paske yo pè pou timoun nan kòmsi pa fè move rankont, fè bagay tankou ki twòp pou laj yo e tou sa, mwen konprann tout sa tou. But, at same time tou, se ou menm ki konn tèt ou, ki panse, èske moun nan ou vle al avè l lan, li merite sa, èske ou wè ke ou ka gon future avèk moun nan, koz dèfwa ou konn renmen avèk yon, dèfwa ou konn renmen yon moun ou renmen paske moun nan pa, moun nan pa moun pa w ditou, ou konprann, se kòmsi se yon erè w fè, desizyon sa, mwen panse se ou pou ta fè l, ke ou menm ki konn ki jan de moun moun nan ye, ke ou menm ki konn ki jan de moun ke w ap chache, èske w wè moun nan e sa, epi tou, èske moun sa, tankou si w ta vin si w ta vini devan manman w avè l, èske l ap fè manman w wont, èske l ap fè w wont, e tout sa ki enpòtan. So cheri, m ap mande w pou travay sou sa. E se ou menm k ap fè desizyon an, paske manman w pa ka di a kilè l fè w renmen, koz anpil fwa, anpil dèfwa, paran konn di w renmen a tèl laj, epi a menm laj, pwoblèm ke w pa t vle w fè an, ou still eksperyans li, paske se lavi li ye, fòk ou fè eksperyans pou w konprann, ou konprann? So e sa m ap di w cheri. Ok, si nou te renmen ti videyo sa, m ap mande nou pa bliye pou nou eme li, pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w, di yo vin abòne sou chanèl Ketika a, paske mwen toujou la pou m ap bay bèl ti konsèy. Et je vous aime, bye!